Ami auditeur dans le Seigneur, nou salye w maten an. Nou kontan ankò yon fwa pou nou ansanm avèk ou pou yon lòt tas kafe espirityèl. Nou salye w dans le nom de Jésus e nou kontan tande chak maten ou toujou branche tas kafe espirityèl. N ap kontinye fè sa, zanmi oditè, toutotan Bondye mete sa e m kapab di kòm devwa pou nou fè. E mèsi a ou menm ki toujou pataje tas kafe espirityèl, ki toujou fè nou siy, kèlkeswa kote ou ye atravè lemond lan, atravè mond lan, ke gras Bondye kapab kouvri ou. E ke Bondye kapab pèmèt ou wè kote w ap mete pye ou chak jou. N ap li pou ou maten an, zanmi oditè, nan Ebre chapitre 11, n ap li vèsè premye a. Or la foi, c'est la ferme assurance des choses qu'on espère, la démonstration de celles qu'on ne voit pas. M rete kwè anpil nan nou fè eksperyans sa. Lè ou jèn, oudimwens ou timoun, lè anivèsè ou prèske rive, nou genyen espwa ke, oudimwens nou gen asirans ke n ap jwenn de bòn choz, n ap jwenn de kado nan men pwòch nou, nan men fanmi ak zanmi nou. Paske se yonn nan lè nan lavi w ke ou jwenn de kado. Men anpil fwa tou, ou konn jwenn de sipriz de moun ou pa t espere ki vini ba w kado. Men yon fè sè ke ou poko wè anyen yon semèn, m pa konnen 2 semèn avan anivèsè a. Ou pa konnen si ni Jak, ni Pyè, ni Jan ap ba w kado. Men ou gon sansasyon, ou gon feeling ke kado sa yo gen pou vini jwenn ou. Se pa paske ou wè kado a, men se paske ou gon sansasyon, ou gon feeling ke kado yo ap vin jwenn ou. Ebyen, se menm jan an lafwa fè, zanmi oditè. Lafwa fè mwen menm avèk ou, menm si nou pa wè sa k pral vini an. Menm si moun pa di nou ke nou gen pou nou resevwa tèl bagay. Men gen yon konfyans ou plase nan Bondye. E genyen yon koneksyon ou gen avè Bondye ki fè ke ou pran sant bagay la, menm lè moun pa pran sant li, menm lè moun poko wè l, menm lè ou menm ou poko wè l. Raple w lè Eli t ap priye sou montay la, kote li voye sèvitè a pandan 7 fwa pou l al gade si lapli a kòmanse tonbe. Pa bliye Eli reyini tout moun, li di yo al regle aktivite nou, paske lapli pral tonbe. Apre yon epòk kote pa t gen lapli. Eli potko wè lapli a, syèl la te ble petèt. Pa t gen siy pou lapli tonbe. Men sa k pase, lafwa Eli pran sant li, nen Eli, odora espirityèl Eli, li konekte avèk Dye. Zye espirityèl Eli, li konekte avèk Dye. Zanmi oditè, yon moun ki gen lafwa, se yon moun kote senk sans ou yo, yo konekte avèk Dye, ki vin fè ke non sèlman ou gen senk sans ou yo o nivo fizik, men o nivo espirityèl tou, yo fonksyone. Gen de sant ou pran, ou di gon bagay k ap kuit pou mwen. Gon bagay k ap kuit pou fanmi an. Gon bagay k ap kuit pou zanmi an. Paske sant sa a, se nan kwizin kay Bondye l ap kuit. Pa gen moun ki wè l. E se sa k fè, zanmi oditè, mwen menm avèk ou anpil fwa, nou rete dousman trankil, paske nou konnen Bondye ap kuit yon bagay pou mwen menm avèk ou. Se menm jan an Elize avèk Geazi. Se vre, tout sans Elize yo mache, li pa gen pwoblèm nan zye, li wè ke sòlda siryen yo atake l. Men, zye espirityèl Geazi pa ouvri. Poutan, Elize, non sèlman l gen zye espirityèl, men li gen zye lafwa tou, ki pèmèt li wè de bagay zye fizik la pa ka wè. E mwen menm avèk ou, odela de zye charnèl nou, antanke kretyen, nou dwe genyen zye espirityèl nou, ke lafwa sèl li bay. Lè tout moun ap kouri, lè tout moun ap rele anmwe, piske nou konnen kote sekou nou ap soti. Nou wè kote sekou nou ap soti. Nou rete dousman trankil. Paske zye espirityèl nou ban nou yon bagay ke zye charnèl nou pa bay. Senyè, nou di w mèsi maten an pou pawòl ou. E de chak jou pou nou rapwoche nou pli prè de ou menm. Pou nou kapab, Senyè, pa komèt betiz, ou dimwens pou nou kapab rete dousman trankil. Nou lage nou nan men w maten an. Nou priye o non de Jezi. Ami oditè, se te yon plezi pou n te avèk ou. Nou ba w randevou demen si Dye ve. Ke Bondye beni w.